E chak emisyon m ap fè, omwen m ap jwe yon 4, 5 merenng kanavalèsk. Ok, menm si mwen menm m pa pou kanaval ane sa. Non, m pa pou kanaval, n ap wè m jwe Boukman, m jwe Mizik Mizik, m jwe King Posse, m jwe Barikad, m jwe Rockfam jodi a la, demen m ap jwe yon lòt tranch. Men m pa pou kanaval. Bon, deja dat gentan bay, 23, 24, 25 fevriye 2020. Tèm kanaval se ann pote kole pou Ayiti ka dekole. Yon bagay konsa, m kwè sa wi. E kanaval ta sipoze fèt nan Pòtoprens, Chandmas. Mwen m pa pou kanaval paske m pral di nou yon bagay, jan peyi sa ye la a, mesye, menm si nou menm nou pa nan peyi a, men nouvèl yo rive sou nou. Tankou yè m ap gade E yo voye foto a banm menn, on polisye k mouri a pitit li pandan l sot chèche l lekòl. Se di menn. Ok, gen Matisan la ki tèt anba. Zòn Denondò. Jodi a la, w ap fè kanaval, moun ki Kafou yo. Ok, moun ki Leyogàn, gen moun Jakmèl, Tigwav, tout kote k ap vini, kote pou yo pase. Lè kanaval fini a 2, 3, 4 è di maten, kote y ap pase pou y al lakay yo. Se pa sèlman Matisan, gen anpil lòt kote ankò ki cho. Jodi a la a, avèk ensekirite, kidnaping, lavi chè, epi n di m n ap fè kanaval. E pèp la pi mal. Mwen menm se pèp la k deranje m. Gen de djaz ki ka chwazi fè kanaval paske mizisyen yo plizoumwen yo gon jan yo viv. Ayiti pa bon, wi l pa bon pou tout moun, men yo gon vye viza. Plizoumwen gon kote yo ka antre, yo repoze yo. Men nou menm ki malere a, ki pral pran plezi, nou di n pral esire strès. E demen lè kanaval fini? Pwoblèm nan tounen nan kò n pi rèd. Se fò n reflechi wi. Nou pa ka nan eta sa la pou n ap di m kanaval, nou pral Chandmas la, retire mayo sou nou, brase senti tou sa. Wi nou brase senti, nou gen yon 100 goud nan men nou, yon 250 goud nou bwè kleren avè l, bwè towo, m pa konnen sa l ye a la, epi demen pwoblèm pi rèd, nou stil pa ka voye pitit nou lekòl. Nou stil pa ka soti. E se pa gon lòt bagay ki te ka fèt ak kòb kanaval sa. Wi m konnen se yon bidjè. Tout bagay nan yon peyi, nan yon peyi k ap fonksyone, tout bagay gen bidjè yo. Kanaval la gen bidjè l, e sante, enfrastrikti, tout bagay gen bidjè yo. Men nan eta n ye la zanmi m, kanaval k ap fè a kè sote. Kè sote. Ok. Jodi a la a, ou ka gen pwoblèm yon moun menm si l te toujou konn fèt. Pou mwen jodi a li vin pi. Epi l tann ou Chandmas. Li pike w. Ok. Ou prete pou al nan kanaval oubyen ou gen yon moun ki aletranje voye yon 50 dola pou yon 100 dola pou ou achte yon bèl tenis, yon bèl mayo, ou al pran plezi w avèk yon ti mennaj nan kanaval. Demen, ou grangou pi rèd, pwoblèm nan toujou la. Mwen m pa vle di n ap retire strès la. N ap retire strès jodi a la nan kanaval. Demen, pwoblèm nan la pi rèd. Mwen m toujou mande gen yon leve kanpe k pou fèt, menm si dèfwa gen mach ki fèt, atis yo fè mach, anpil lòt moun leve kanpe pou di, hey nou pa vle l konsa. Men, lèzotorite, moun ki konsène yo, yo still pa tande, oubyen l antre la, l soti la. L antre la, l soti la. Nou pa ka viv nan kondisyon sa non. Bon mwen menm ki Chili la mwen menm, hey, gen de bagay, m mande depi kilè m tande yon son katouch oubyen m t ap mache nan lari m tande yon moun atè k mouri. Malgre Ayisyen ka pale Chili mal jan yo vle, bon sa e nan tèt yo l ye. Paske m toujou di l, premye bagay ou bezwen, lòm, sa yo rele pè despri. Ou tèt te gen milyon, depi ou pa gen pè despri ou p ap viv. E bon nan yon peyi ou ka antre lè w vle soti lè w vle. Dayè, Chili pi fò bagay se nan nwit. Ou al nan yon pwogram la 3, 4 è di maten k ap voye m ale. M pa gen pè, èske m ap ka antre nan koridò bò lakay mwen, èske pa gen moun k ap veye m, m pa gen sa. Nou pa gen l ann Ayiti. Men si n pa gen sa, nou menm ki pèp la, ki nan soufrans lan, atwòs la, ok, nou pa di, nou pa vle kanaval sa a, kòb sa a ann fè yon lòt bagay avè l, ann kòmanse fè yon bagay pou nou ka ede pèp la, ka ede timoun yo, lekòl, nenpòt sa l ka ede, ann fè l. Epi se kanaval n ap tann la, dimanch pre kanaval, lali, tout moun ap danse, gen moun gentan mouri la, epi mizè, grangou. Yo pa pran n oserye. Yo pa pran n oserye. Bon n ap di n grangou, pwoblèm epi n ap danse. Nou pa gen pwoblèm vre. Kote w ka danse, kote w ka pran plezi avèk mizè, grangou. W ap pran plezi, w ap desann Channmas epi pitit ou pa ka al lekòl, pa ka manje. Ou pa gen pwoblèm vre. Oke. Mwen menm se epòk la m ap toujou jwe ti kanaval nan emisyon m men m pa pou kanaval mwen ane sa. M pa pou kanaval. Twòp pwoblèm, twòp ensekirite, e lavi chè, kidnaping. Hey, ann eseye fè yon lòt bagay. Nou menm leta, nou menm ki konsène, oubyen tout Ayisyen an jeneral, ann leve kanpe. Ok, mwen menm se sa m t ap di. E nou tout byen enjoy kanaval, kounye a n ap fè tranzisyon la, n pran.